moun nèt. Fanmi pa kriye, zanmi pa kriye. Ke Krisla menase m pou l voye nèg vin tiye m pou Masina. On nèg ki trayi yon baz. Li fin fè lajan l, li trayi yon baz, li ale. Li trayi baz la, li ale a pil kòb li. Li tounen. Kounye a l tounen, Krisla mete sou tèt tout moun. Jodi an, Masina ka fè 200, 300 mil dola pa jou. E li k ap separe zam, e li k ap separe bal. Mwen m di fòk konsyans baz la revòlte. Krisla di l ap tiye m, li pa yon sipriz. Mwen menm, lavi m pa itil mwen yon mèd. Nan moman m ap pale a moun la. Vi m pa itil mwen yon mèd. Mwen menm, m pa gen pwoblèm. Krisla mèt vin tiye m, e si l kapab tou wi. M pa konn konbyen nèg l ap voye. Kòm gen yon pakèt sousou soubaltèn ki nan baz lan. Whatever sa k vini m ap tiye l. Whatever sa k vini m ap tiye l. E m p ap mawon. M p ap mawon, m pa gen kote pou m ale, m p ap mawon. Nèg ki nan baz la k ap tande mesaj sa yo, nèg ki ka rejwenn mwen, rejwenn mwen. Anvan nou chache sistèm peyi sa, fò n chache sistèm ki nan baz la, sistèm kwezi souse sa. Nèg yo rich bèdè, yo bèdè rich, yo rich, yo rich, yo rerich ankò. Chak lè yo santi yo an feblès, yo rich sou tèt baz sa. Nèg pa ka manje yon pate lib maten, men nèg sa yo plen lajan nan mouda yo. Mwen m ap di tout moun sa se dwòl k ap pale. M mèt mouri apre mesaj sa. Men vi m pa itil mwen, m mèt mouri. M ap tiye anpil nan yo. Anpil nan yo depi yo atake m. Anpil nan yo. M pa fè eksepsyon. Whatever, whatever moun li te ye a. Whatever moun li te ye a. Whatever moun li te ye a. Krisla pa moun. Krisla se yon chyen. Krisla se yon chyen. Moun ki pran misye moun, misye se yon chyen kòm frè m, misye se yon chyen kòm m pa fè ADN m pa konn si l frè m tou. Misye se yon chyen, yon chyen. Si l ka bay Masina tout pouvwa sa pou e kounye a la, jodi an la, pou l panse ke mwen menm, pou l ap menase vi m, pou l ap voye de nèg vin dèyè m, m ap ret lakay mwen. M ap mouri, m ap mouri ak fyète e m ap tiye anpil ladan yo. Gyèt manman yo!